Zanmi m yo, men kijan w kapab konekte sou back office ou lè w fin enskri nan Forsage. Ann ale, nou pral nan Trust Wallet nou. Nou fin nan Trust Wallet la, men ni, nou fin enskri, wè appel de contrat intelligent, e nou al nan dApps. Ou al la, ou tape LK Forsage, lk.forsage. .io. Epi ou klike sou suivre. lk.forsage.io. Men ni papa. Men ni, men ni, men ni, men ni, moun sa fèk enskri. Ou wè, Forsage X3 nivo 1 aktive. Men nivo 1 an. Forsage X4 nivo 2 aktive. Ok, c'est un plaisir. Donk sa se notifikasyon. Ou konprann, kote moun ap fè pil ETH, men kote y ap monte. Wè. Ou konprann, men kote y ap monte. Mwen m pa renmen gade yo, paske gen moun ki konn ap resevwa 51 ETH, tèl moun resevwa 6 pwen konbyen ETH, tèl moun, non, bagay sa yo fè tèt mwen fè m mal, donk m pa renmen gade l. Ok, donk nou fini a videyo a la. A la pwochèn pou yon lòt videyo.